Hello, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi an m tounen back nan kay la avèk yon videyo pou nou. Jodi an se, videyo pou jodi an se yon challenge kote ke mwen pral poze bèl zanmi m sa kèlke kesyon sou relasyon e li menm l ap poze m kesyon tou. Donk nou pa vrèman bay konbyen kesyon n ap poze. Nou pa di si se 10, si se 5, si se 7, si se 8. I don't know. Deja m ap pran ti tan pou m remèsye chak grenn abòne m yo. E ou menm ki poko fè pati de fanmi sa, kisa w ap tann? Ou p ap regrèt fè pati de fanmi sa. Avèk sa, w ap konn enpe de Tatoun, w ap konn anpil bagay de Tatoun, de mwen menm, de mari m, kiyès mwen ye reyèlman. Nou pral antre nan videyo a. Bèw, ret branche. Premye kesyon m pou Milou. Kisa ou panse de relasyon de nos jours? Ah, relasyon de nos jours, sa pral depan, paske pou mwen menm, si ke, pa egzanp, ou ta ansanm avèk yon moun, pou de moun ansanm, fòk e de kè ki renmen. Si toutfwa se youn, m panse ap gen diskisyon. Ilèvrè ke pa gen, nan relasyon toujou gen diskisyon, men l ap yon ti jan pi mal. Moun yo p ap ka kolabore, yo p ap ka viv ansanm. Ok. Se sa m panse. Ok. M dakò avè w, m pa konnen si fan yo dakò avè w, na kite yon ti kòmantè. Kesyon pou mwen, Milou. Kesyon m pou ou. Kòman mwen ansanm avèk mari w la te fè rankontre? Ah, gade yon bèl kesyon. Ou poze m yon kesyon pyèj la, ou konn sa? Non, pa pyèj. W ap reponn mwen. Bon, m panse ke m te gen yon ti videyo pou m fè pou nou sou sa, wi, pou m te ka pale nou enpe de mwen menm ansanm avèk cheri an. Bon, malerezman, li vin poze m kesyon an, m ap fè yon ti reponn yon ti kal, tou piti. Premye rankont mwen avèk Bebe, nou te rankontre, se e pa t isi Brezil, nou te rankontre Chili. Lè m te fèk antre Chili, premye moun ki te ban mwen travay, paske li te reskonsab yon travay, li te sipèvizè oubyen m pa konnen jan yo di Chili an, m bliye. Se li menm ki te reskonsab travay la, li te fè m travay. Se premye rankont mwen ansanm avè l. M satisfè. E pa renmen nou renmen non, premye rankont. Paske w mande m kijan nou te fè rankontre. Premye rankont mwen. Wi, m satisfè. M pa konn pou fan yo. Ok. Si, non, si fan yo bezwen konnen plis, y a mande m sa yo vle konnen an. Dezyèm kesyon m pou ou, Milou, èske lanmou mechan? Èske lanmou mechan? Wi, non. Epi m reponn, se konsa m reponn li. Wi, non. Wi. Wi, non. Tèt chaje, m pa satisfè de repons sa non. Ok. Kesyon pou mwen, Milou. Dezyèm kesyon m pou ou. Èske w gen pitit deja? Wi, mwen gen yon pitit fi ki gen 10 an. Mwen te fè l a 18 an. Li gen 10 an pou le moman. Ok. Twazyèm kesyon m pou ou, ki wòl yon ex jwe nan lavi w? Ki yon ex, ki wòl li jwe nan lavi w? Pou mwen menm, m ap reponn li, pou mwen menm, depi m te gentan kite ansanm avèk moun nan, m pa di m p ap salye l lè m wè l, men gon distans mwen avè l sipoze pran. Paske imedya ke si w te renmen moun nan, si w te renmen moun nan lè fini, moun sa li menm, li vin fè w yon bagay, ou fache oubyen ou santi w pa kapab ansanm avèk relasyon an, ou vire yo do, nou chak fè yon, nou chak, nou separe, ok. Kounye a la, men pa bliye, si w toujou nan konvèzasyon ansanm avè l, ap gon presantiman de tanzantan, de tanzantan. E sitou gen nan ex yo k mechan, yo vin sou do pou yo se jis pou yo kraze relasyon ke w genyen an, yo pa bezwen w vrèman. Kounye a ou menm si w toujou kontinye nan relasyon sa a, ex ou menm a ex ou, m p ap ba w manti, ou pa ka pa tonbe ditou. Ok. Twazyèm kesyon pou mwen, Milou. Twazyèm kesyon pou ou. Kilè yon moun zanmi w? Ok, bèl kesyon. M panse ke yon moun ki zanmi w, se yon moun ou alèz ansanm avè l, yon moun ke ou ka fè konfyans, ou esplike l tout ti bagay de ou menm. Yon moun, si pa egzanp mwen gen mari m la, mari m ap chèche m, li pa wè m, li konnen ke li, m gen Milou ki zanmi m, li konnen se zanmi m li ye, li ka al mande Milou esplikasyon paske sa se zanmi m. Si l pa wè m, li ka konn kote m ye. Yon zanmi se yon moun. Yon moun de konfyans, yon, bon mwen menm m panse yon moun ki zanmi w se yon moun ou ka fè konfyans, ou esplike tout ti bagay ki alèz san ipokrizi. Ok. Ou satisfè? Satisfè. Ok. Si w pa satisfè tou ka di. Non, m satisfè. M pa satisfè a 100 pou 100, men m satisfè kanmenm. Ok. Katriyèm kesyon m pou ou. Ou renmen maryaj? M gen ti sè m nan k toujou ap mande m kilè m ap marye. Èske m renmen maryaj? Wi, m renmen l. Mwen renmen l men pa kont mwen menm si m ap marye, m pa ta vle pou m fin marye epi demen si Dye ve, nèg la fè yon bò epi m fè yon bò. Se sa fè m toujou di konsa, pa tann lè m ti granmoun pou m ta marye. Kounye a si tout fwa mwen ansanm avèk nèg sa nou pa ansanm, m jis rete pou kont mwen, m pa nan al nan lòt relasyon. Wi, wi m renmen l. Ok. Katriyèm kesyon pou mwen Milou. Katriyèm kesyon pou ou. Talè e fan mwen yo fòm chache. Katriyèm kesyon pou ou. Ou gen frè, ou gen sè, manman w la? M ap Oh, se kesyon melanje. Alò m la pou m reponn tout. Wi, mwen gen 2 gran frè, yon ti frè. Epi mwen gen yon 2 sè. Alò, youn bò kot manman, youn bò kot papa. Ok? Kidonk, mwen gen 3 frè, 2 sè. Ok. Ou pa di m si manman w la non. Wi, manman m la gras a Dye, papi m la osi. E mwen leve avèk manman m, e mwen vrèman kontan pou fason ke l te leve m nan e edikasyon ke l ban mwen. Mwen renmen manman m anpil, anpil, anpil. E senkyèm kesyon m pou ou Milo. E Nan 3 zan, kijan w ta wè vi w? Kijan w ta renmen vi w nan 3 zan ankò? 3 zan ankò. Mwen nan 3 zan ankò, m p ap ba w manti. M ta renmen nan 3 zan. Pou m ap ede, pou m ap ede moun an Ayiti nan 3 zan, tankou. Kidonk lè yon moun mande w, lè yon moun mande m pou m ka ede l. Ou ka ba li. Pou m ka ba li. Yes, nan 3 zan se konsa m ta renmen. Ok Milou, senkyèm kesyon pou mwen. Senkyèm kesyon pou ou, moun ki bò ye? Mwen menm mwen soti Lazil Benè. Ou te gen yon lòt kesyon w t ap ajoute avèk moun ki bò m ye an? Non, m t ap di moun ki bò ye an Ayiti. Ayiti. Ok, mwen soti Lazil Benè. Manman m se moun Lazil, m soti nan Kas Lazil. Papa m se moun Benè. Alò m pa leve a papa m. M pa rekonèt papa m de vizaj, men papa m okipe nou depi ti bebe jiska mentenan l ap okipe nou paske si nou gen yon pwoblèm li toujou reponn nou, ou konprann? Men m pa rekonèt li de vizaj, petèt lòt frè m yo rekonèt li, mwen menm m pa rekonèt li, rezon paske li te pati lè m te piti e papa m gen anpil tan andeyò de peyi l. Ok, sizyèm kesyon m pou ou. E Milou, sizyèm kesyon m pou ou. Waw. Ok, sizyèm kesyon m pou ou. Kilè, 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 kilè. Ok, kilè ou, kilè ou panse yon gason renmen w? Kilè ou ka, ou ka di, waw, entèl renmen m, moun mwen gen nan vi m nan renmen m. Kilè ou ka di sa? Kilè ou santi ke moun sa renmen w? Èske se lè w fèk avè l, oubyen avèk letan, oubyen jès moun nan fè, oubyen aksyon l ap komèt, l ap montre w ke li renmen w, oubyen èske se pandan l ap di w sa nan bouch ke l renmen w? Ok, se yon bèl kesyon. Pou mwen menm, kilè yon nèg renmen m pou mwen menm? Premyeman, m se yon moun ki renmen fache. M pa di pou l pa fè m fache non, men l pa sipoze fè m fache detanzantan. Toutan. Dezyèmman, pou mwen yon nèg renmen m, wè depi m gon, depi m gen mennaj, mari pa m nan vi m, detanzantan m wè l gon sòti l ap sòti, ou deranje m. La. Atansyon, la w ap pale de sa ke w pa renmen. Mwen menm m ap pale w ke Mwen di w ke kesyon m nan, kilè w panse moun nan renmen w? Èske se lè moun nan fè sa ke w renmen oubyen li konprann ou nan tout ti entegralite, ou wè, ou vin, ou tèlman resanti moun nan, ou enspire moun nan, se sa ke pou eksplike m. Egzakteman. Se lè, si moun nan fè w bagay ou pa renmen. Sa vle di ou twouve ke lanmou an yon ti jan piti oubyen pa gen lanmou ditou? Li yon ti jan piti. Twò piti. Paske moun ki renmen w lan ta toujou renmen wè w ap souri, li pap fè w fache toutan. Egzakteman. Paske, kòman ou ka konprann yon moun, si l konnen w pa renmen yon bagay, lè fini li toujou ap fè l. Pandansetan w pa ansanm avè l, sa sa vle di? Wè la. pou mwen menm. Fan yo pa bliye kòmante, di m kilè nou panse ke yon moun renmen nou, ok? Yes. Sizyèm kesyon pou mwen. Sizyèm kesyon pou ou. Èske premye pitit ou a se a Frankel ou fè l oubyen se yon lòt moun? Kèl kesyon, non. Premye pitit mwen an m pa fè l a Frankel. Premye pitit mwen an m fè l a premye moun ki te nan vi m nan. Ok. M pa fè l a Frankel. M poko gen pitit avè l, nou konte gen pitit, nou konte marye tou. Ok. Men n ap pran tan pou nou fè sa. Mèsi. Setyèm kesyon m pou ou, ou renmen fè lanmou? Ah, wi. Atansyon, m pa mande w si w renmen fè sèks non. Wi, m renmen fè lanmou. Ou renmen fè lanmou? Yes. Ok. Setyèm kesyon pou mwen. Wè, m ap tounen poze w menm kesyon an ankò. Èske w renmen fè lanmou? Waw, m renmen fè lanmou anpil, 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 anpil. M mèt pa fè sèks, m fè lanmou, m jwe a mari m, nou alèz. M renmen sa anpil. M plis renmen l ke fè bagay. Ok, ok, ok. Uityèm kesyon pou mwen. E ou k ap poze m kounya? Ah, ou te tounen tounen mwen. Uityèm kesyon pou ou. Ki jan de gason ou renmen a yo? Ah, ki jan de gason m renmen? Ok, bref. Depi moun nan renmen m, depi m renmen moun nan, kèlkeswa tip de moun li ye. Uityèm kesyon pou mwen. Uityèm kesyon pou ou konn wè li, m ap vire l tou pou ou. Ki jan de gason m renmen? Yes. Waw. M renmen gason tankou mari m. M renmen gason ki afektye. M renmen gason ki konn sa yo vle, ki gen objektif. Ou konprann? Paske mwen menm avèk mari m, pa bliye m ap tou di nou sa. Ou wè relasyon, pa presiplite relasyon. Paske lè nou fèk avèk yon moun, nou sipoze bay moun nan tan l pou l detache l de tout sa ke li te atache ansanm avè yo. Paske ou ka fèk nan yon relasyon avèk yon moun, ou pa konprann moun nan vrèman. Men avèk le tan, nou youn vin konprann lòt. Nou youn vin tèlman alèz a lòt, nou pa ka viv san lòt. I love you mi amor. Nevyèm kesyon pou mwen. E yo m te poze kesyon. Ah, ou te tounen m kesyon an, wi. Ok. E nevyèm kesyon pou ou, èske ou gen kominikasyon anpil nan relasyon ou? Èske m gen? Èske m oblije bay manti tou? Bon, m pa konnen, w ap reponn a senserite paske fan mwen yo pa renmen manti. Yes, mwen genyen l, men kòman m genyen l mwen menm? Lè ke, paske si ou di m, si m fè, ou fè m yon bagay premye fwa, mwen di w non. Dezyèm fwa ou fè m li, mwen di w non. Waw. Lè twazyèm fwa, W ap pale. Pandan m ap pale ansanm avè w, se kòmsi Atansyon, atansyon. Gen joure, gen kominikasyon. Egzakteman, Paske lè w met yon moun chita, w ap pran l lwen, w ap vin pre ansanm avè l, w ap fè moral ansanm avè l, sa rele kominikasyon. Men lè w pran yon moun kòmsi, w ap di, Ebyen se sa m di la. Sa se joure. Yes. Anben w pa gen kominikasyon. Non. Mank de kominikasyon kraze relasyon. Yes, se sa m di la. Sa vle di, premyeman, yon fwa, de fwa, li pa yon timoun piti cheri. Kòman w ka konprann? Pa bliye, mari w e timoun piti li ye wi cheri, fò gen pasyans pou mari w. Wi, li son Ale pou sove yon relasyon wi. Egzakteman, wi li son timoun piti. Men, wè timoun nan premye fwa, dezyèm fwa, men twazyèm fwa, fò w ka konprann mwen. E si w renmen m tou m panse ke si m pale ansanm avè w plizyè fwa, m panse w ka konprann mwen. Dakò Milou, nevyèm kesyon pou mwen. Nevyèm kesyon m pou ou. Èske w lapès? Èske m lapès? Ou konn kòman m ye? Lè w pale lapès, èske avèk mari m oubyen zanmi kèlkonk? Zanmi, Nan antouraj ou, antouraj ou. Nan tout, nan tout bagay. Antouraj, wi. M pa lapès avèk zanmi m. Men imedyatman ke m te zanmi a yon moun, kòmsi ou gen de atitid w ap afiche, m santi plas mwen pa la ankò. Pou mennaj mwen, si mennaj mwen gen de atitid l ap ban mwen, de konpòtman l ap ban mwen, m santi ke li manke pwòch mwen, li manke ban m lanmou, m ap ralanti sou li tou. Ou pa konprann? Si ke m fè dyalòg ansanm avè l, m wè sa pa mache, m ap ralanti sou li. Sa vle di sa pou l ta jwenn nan men m yo, li p ap jwenn li nan men m. M pa konn si sa se pès li rele, kèlkonk, m pa konnen. Non, m pa pès non. Alò, m pa konnen, m pa pès. M aji avèk rezon. C'est ma façon. Dizyèm kesyon m pou ou, ki manje w renmen w pa ka fè l? Ki manje m renmen m pa ka fè l? M renmen lalo, m fè l wi. Ou renmen l ou fè l? Wi, m renmen lalo, m fè l. Kidonk si w fè l, ou pa bezwen di l. Ki manje w renmen ou pa ka fè l? Anyen. Ou ka fè boulèt. Ki, m pa renmen boulèt. Ou pa renmen boulèt? Non. Ki manje m renmen, m pa ka fè l. Ok, dizyèm kesyon pou mwen. Dizyèm kesyon pou menm bagay la, ki manje ou renmen ou pa ka fè l? Bon, alò m son moun ki tèlman gen taktif kòmsi nan kwizin, kòmsi, paske menm ke m te, m aprann sa, m aprann e patisri, ou konprann? Sa vle di ke menm ke ta gon bagay, paske ou konnen lè w aprann patisri, se pa tout bagay tankou jan nou fè kwizin, tankou lè n ap fè manje, yo montre w tankou al fè diri, nan patisri yo pa montre w fè diri, yo pa montre w, yo montre w fè diri alò tankou gen kèk manje yo pa montre w fè, ou konprann? Sa pral de. M tèlman gen taktif, kòmsi menm, m gen entansyon menm ke m pa ta konn fè yon manje, imedyatman yo prezante manje a devan m, m ap gentan konn kijan pou m fè, kijan pou m fè l, pou m ka fè manje a. Ok guys, se la nap mete fen nan videyo a, nou te gen yon gwo zanmi ansanm avè nou nan kay la ki se Milou, m pa konn ki konsèy Milou tap pote pou nou antanke jèn ki ap gade nou la ki ap vini, ki konsèy ou tap pote pou jèn yo Milou? Ki konsèy map pote pou yo, depi w kwè nan rèv ou, pa okipe kenn moun kap vin dekouraje w nan sa w kwè a, goumen pou li. Konsèy pam pou nou, nou menm madan marye yo, Nu e mesi yo toujou gon abitid yap di madan marye madan de madan marye fanm deyò pi dous e pa vre ou wè depi ou gen mari w cheri oubyen mennaj ou gen wap viv ansanm avèl bon map pale de mari paske m te pale de maryaj se ou menm ki pral fè mari w renmen w se atitid ou atansyon ke w ba li kominikasyon jan ke nou kole epi nou toujou gen pwojè se sa ki pral fè mari w renmen w toujou mete w bèl pou mari w toujou mete w fre fre pou mari w, toujou ap chouchoute mari w, toujou renmen mari w, paske gason yo merite anpil afeksyon, de menm pou nou fi yo, men dèfwa lè nou plis konprann gason yo, gason yo vin konprann nou tou. Mwen renmen nou anpil, se te atis pa nou, zanmi pa nou Tatoune, ret branche avèk chanèl sa, paske trè byento nou pral jwenn bèl ti bagay sou li guys. Bizou mwah. Ciao.